Jodi a la, nou gen pwofèt Mackenson avèk yon lòt pastè. Men m pa konn kòman lòt pastè a rele. Se pwofèt Mackenson ki pral di nou kiyès li ye. Pwofèt Mackenson, kiyès lòt pastè sa k avè w lan? Pastè ki te fè kadejak la, sa ki te vyole tifi a, kòman l rele pastè? Oh, e pa e mwen menm w ap mande kòman l rele, e sa m konnen frè, e ou k pou di m monchè. Pastè Amel, pastè Amel. Oh pastè Amel ou menm ki fè bagay sa, valè fidèl ki gen nan legliz la sa fè w pat koze avèk youn menn, kadejak oblije fè menn. Son vye nèg lèd mwen ye. Ok pastè Amel, dakò avèw paske w son nèg ki gen konsyans, ou konsyan ke w lèd. Ok pwofèt Mackenson, daprè ou menm èske misye lèd vre? M poko janm wè yon nasyon moun lèd konsa mesye sou latè. M konn wè moun lèd wi. Gade King Kong. Ou yon bèl makak. King Kong ap fè 4 fwa misye nan bote. Radòtè. Ah pwofèt Mackenson pa di sa menn. Depi se moun Bondye fè li pa konn lèd. Sa se previlon k fèl. Gèt manmanw. Monchè pastè Amel pa joure monchè, pa joure menn. Ok kounya la ann kontinye avèk bagay kadejak lan. Kisa k te pouse w al fè kadejak la menm? Demon tèt kale sa a. Pastè Amel, m pa konn sa k rele demon tèt kale a non. Sa k rele konsa? Koulout mwen. Ok pastè Amel, gon bagay m ap swiv byen lontan. M wè depi yon fidèl ap pase bò kote ou menm avèk madanm ou, yo toujou mete kach nen. Poukisa? Nou gen movèz odè. Oh pastè Amel, ou pa ta di sa monchè, achte yon deodoran monchè. Gen de sant ou gen deodoran pa ka fè anyen pou li se dyal kap konbat li achte yon dyal. Fout manti. Mache yon ti sirèt, yon ti chiklèt, toujou gen bagay sa nan bouch ou poul ede w konbat odè a. Vouzan. Pastè Amel, èske lè madanm ou pral fè manje pou ou l toujou al fè l pwòp? Wouch. Epa w di wouch ebyen manzè salòp menn. Pwofèt Mackenson kite yon mesaj pou manzè. Si se ou kap fè manje pou nèg la, anvan l sòti le maten, depi w desann kabann nan se pa wout kwizin nan pou w pran se wout douch la. Al benyen anvan, bwose. Pa al nan kwizin nan sal. Oh pastè Amel, epa misye ap pran sa madanm ou, kisa wap di misye? Vòlè asasen. Je w plen lasi. Anba zong ou plen kras. Gèt manman w. Oh poukisa nap joure konsa nou genlè te bwè kleren anvan nou vin la. Bwè kleren pa yon peche non. Gen moun ki genlè panse bwè kleren se peche. Bwè kleren pa peche non. Wi ahh. Non monchè e peche li ye paske yo di depi moun bwè kleren ou pa pral nan syèl. Nan epòk Jezi potko gen kamera non. Lòm potko gen entelijans pou yo te fè fim non. Jezi ki di m pral prepare yon plas pou nou, pèsòn pa konnen l, je poko wè l, pye poko pile l. Kounye a men lòm menm ap preche levanjil yo dwe nan syèl. Oh gad lavi. Ok, ki prèv ou genyen ki fè w konnen potko gen kamera? Pou jan lòm chèche! Gade, foto syèl, foto paradi a t ap gentan nan tout, tout Instagram. Oh pastè Amel m'en sa lwa ale wi. Ou genlè pa tande sa pwofèt Mackenson ap di la. Kisa pou m fè a misye? Met tchanpan an deyò. Oh kòman tchanpan an menn? Sèvitè Bondye konn tchanpan? Antouka avan m mete l deyò fon priyè pou misye pou mwen. Si l te gen manman m tap antre nan manman l. Eske nou wè koze?